Anfèt, nou te bezwen konnen, Da se yon timoun li te gen responsablite depi 3 zan. Da te vin malad, Da mouri. Nou te bezwen konnen kòm komisè gouvènman kisa l te bay kòm patisipasyon e kontribisyon pandan timoun nan te malad la, e poukisa anfèt timoun nan mouri kay yon bòkò e timoun nan pa mouri nan yon lopital. Èske paran Da te prezan? Wi, de pati yo te la, paran Da te la e madam Martine Philbé osi te la. Ki konklizyon ou sot tire menm? E konklizyon mwen tire, anfèt, nou twouve nou devan yon vid jiridik, pa gen okenn tèks de lwa ki prevwa nan jan de sitiyasyon sa yo. E nou anfas yon enbroglio jiridik, nou pa retni anyen kont madam Martine Philbé, nou ranvwaye l lakay li pou l al reprann aktivite koutimyè li. Nan sans lan, e nou fè l konnen, nan jan de sitiyasyon sa yo, si ta gon bagay konsa ankò, kòm li toujou responsab yon ansanm de timoun nan men, li gen anviwon 40 timoun nan men, si ta gon bagay konsa, de konsè avèk paran yo, mennen timoun yo lopital, e pa mennen timoun yo ka bòkò, e pa kite timoun yo ap chante sou televizyon, radyo, yon seri de gwo chante, se devan bòkò yo alèz, se nan simityè yo alèz. Nou menm kòm komisè gouvènman, nou envite l pou l pa rantre nan jan de pratik sa yo avèk timoun yo. Timoun yo poko gen laj pou kesyon sa yo. Yon timoun, se yon poupe ou mete nan men l, se yon ti bisiklèt ou achte ba li, yon timoun poko ka fè jan de. Men komisè, èske ou asire sekirite bò a paske ou di li mèt rekontinye sou aktivite pa li? Wi, mwen retounen, mwen pa gen anyen m pa repwoche, m pa t envite Toya ni pou m te arete l, ni pou m te mentni l aprè lè m fin tande l. Se paske dosye a, mwen kòm komisè gouvènman, dosye a fè skandal dan laprès. Dosye a fè skandal. Tanto mwen tande se manman timoun nan k ap pale, tanto mwen tande se Toya k ap pale. Se yon kesyon ki pwodui anndan jiridiksyon m nan kòm chèf de pousuit, kòm defansè de la sosyete, kòm komisè gouvènman e kòm sitwayen. Se pou fè le devwa m pou m envite madanm nan pou m vin konnen de kwa il en est. Pati viktim nan rive satisfè? Wi, se de pati yo. E manman timoun nan, papa timoun nan di li pa repwoche, li pa repwoche dam nan anyen, timoun nan mouri, se malad li te malad. Men poukisa l te pote plent? Anfèt, li di se detounen atansyon, e se avoka yo ki fè plent lan a lensi de li menm. Nan sans sa a, komisè, èske ti dam nan nan mòg la, Da, ki nan mòg la, èske nou bay otorizasyon pou antèman fèt? Non, mwen pako bay otorizasyon. Avoka yo ap pase kote m, nou gen pou nou eliside sou kesyon sa a. Men se Toya ansanm ak tout pati a, yo aksepte pou fineray la fèt byento. Otopsi ap fèt? Non, pa gen otopsi ki fèt. Nan sans sa a, èske gen posiblite pou gen swivi sou menm dosye sa a? Mwen di w ankò, se pa gen anyen ki prevwa, pa ka gen pèn nan sitiyasyon sa a, san yon tèks de lwa pa prevwa anyen. Kesyon de sòtilèj, kesyon de pratik sipèstisiez, nou pako ka di anyen, anyen, anyen. Gen yon vid jiridik sou kesyon an. Se sa k fè nou voye Toya al lakay li, e Toya ka reprann aktivite l. Mwen te envite l kòm komisè gouvèneman, gon skandal ki eklate anndan jiridiksyon an, e fòk mwen konnen, se pa nan bouch moun, se pa nan radyo, nan televizyon pou m ap wè, mwen kòm komisè gouvèneman, fòk m envite Toya pou m konnen de kwa il en est, de quoi qu'il est question. Raple non, silvouplè. Le nom c'est Jean Hervé Janvier, commissaire du gouvernement du parquet d'Aquin.